Nou an 2024, enben, jodi a m vin di nou, li enpòtan pou n sipòte jèn fòmasyon mizikal yo. Se vre ke anpil nan nou gen dwa fanatik Klass, fanatik Nu Look, fanatik Djapot, fanatik Disip elatriye, men fò n konnen tou, gon seri de jèn fòmasyon mizikal ki ap fè de bon travay deyò a, si w ap tande mizik nèg yo, foug nèg yo genyen, ebyen se son de jèn ki vrèman gen talan, k ap travay, ki ta renmen rive nan yon nivo tou. Anpil nan nou gen tandans inyore travay yon jèn fòmasyon mizikal ap fè, sou pretèks ke nou se fanatik Klass, fanatik Nu Look, fanatik Disip, elatriye, blablabla. Nou pa konprann ke jèn fòmasyon mizikal sa yo ki pwobableman nou rele ti djaz jodi a, se yo menm demen ki ka vin yon gwo bout tonton djaz. E m p ap ba w manti, gen de mizik yon jèn fòmasyon mizikal m tande, se bagay ekstrawòdinè. Anpil travay fèt nan mizik yo, mizik yo lou, mizik yo nòmal, men elas, yo pa yon gwo djaz, yo pa tèl djaz, tèl djaz ki egziste deja. Nou pa janm pran tan nou pou nou tande yon jèn fòmasyon mizikal, pou nou wè ki travay yo fè, pou nou di, a, sa bon, monchè, sa a fò n sipòte l. Nou kite vi nou monotòn, lè n di monotòn, paske se toujou menm djaz yo n ap mache dèyè yo chak jou Bondye mete, nou pa janm pran tan nou pou n eksplore yon lòt jèn djaz ki ap moute. Medam, mesye, donk li enpòtan m te fè ti dyalòg sa ansanm avèk nou, paske jèn fòmasyon mizikal yo tou yo bezwen love la, yo bezwen akèy la tou, yo bezwen lanmou n ap bay avèk lòt djaz yo, piske yo menm tou yo travay fò, yo travay anpil, yo fè gwo bout tonton travay, yo fè bèl mizik tou. Li enpòtan pou n ankadre yo, pou nou onore yo, paske demen se yo menm ki pral ranplase yon seri de gwo djaz ou w ap kore jodi a oubyen ou se fanatik jodi a, se yo menm ki pral ranplase yo. An nou fè sa, ke yo pa bliye, se ribrik pa w la, ribrik espesyal avèk mwen menm Watson Fanor. Bon bagay.